Bonjou, bonswa. Ou menm ki abitye voye machandiz, manje ou efè pèsonèl pou lafanmi ann Ayiti, ebyen n ap envite w rele nou kounye a menm nan 954 865 30 22. N ap vin chèche l lakay ou e livre l o Kap Ayisyen nan ri 19 Iji. Bon m gade m wè si pa gen disèl. Bon m di w li pa gen disèl. Li gen ma, si gen disèl pou malè w. Ou konn sa? Paske ou sonje kisa w te fè deja. Gade, y ap manje rès a zonbi. Gadon la m ap manje rès a zonbi. Bon e vre, w ap manje manje w. E bon. Si ta gen disèl, sèl mwen k konn kisa m ta fè w. E, tande nou. Ou konn malfektè w ye. Menm si pa gen disèl nan manje timoun a moun, w ap wè gen sèl. Pa mwen k panse m ta fè w la wi. Epi mete rès la nan bòl la non. Li pa ka ret nan menm tou. Menm si pa gen disèl m ap oblije manje paske depi maten mwen bay raje a. M tay sekle ti moso tè anwo a. Ou wè ki bò wi. Bò kote mwen di pano a la. Aprè sa ankò pou m moute m ay kote m ay konkli bay dosye dosye m gen bon nouvèl pou nou. Ou menm ansanm avèk malpwòpte w la. Non malpwòpte m nan bon nouvèl wi. Ou kontan wi. Bon nouvèl wi. Tande non an pasan kote Shishi? Depi lè nou te soti a li pa janm tounen non. Pa fout vre. Pa fè manti sou li. Li pa janm retounen non. Ki tenten wap di m la Samiana? Bon Shishi ansanm avè w la wap di depi lè li soti a ou ki. Li mete m kanpe yon kote li di m tann li lap vini li pa janm retounen. M pa kwè, m pa kwè nan sa wap di a ditou. Petèt li ka lakay la ou menm wap fè manti sou li. Non, li pa lakay la non. M pa kwè fanm nan ta sove sou mwen la. M poko menm fè. M pa kwè li ta ale vre. M poko menm met dwe atè. Kyèt marenn ou fè don la? Kòm ou poko met dwe atè a. Bon antouka mache. Mache, mache ou menm. La, m pa ka kite zonbi sa non. Alò sa nana m di w, yon sak bagay serye. Lòt la k ap dòmi, ou menm ou di w pa wè l. Bon m di w li pa la. Ou gentan mete tèt m cho la wi. E m pa wè la ni ou. Wè ni ou ni li m ap fout tchwe nou tout. Bon m pa konn anyen mezanmi. W ap gentan konnen. W ap gentan konnen tande. Ou menm, ou menm, ou menm se ou k ap pote, k ap pote, k ap pote malpwòpte sa. Li lou nan kisa? La sanm gentan gate la mwen menm. M pa, m pa, m pa, m ah, mache. Ou menm. Gade yon tenten. Kòman mache w ap vini an? M ap branche bal sa wi. Sa la, kisa la genyen? Ou pa tande sa l di an? Tèlman pi bon, fout jete vit la non. Yon fèy w ap pran pou fout dite. Mache ou menm. Si depi afè te wè la. Mache. Fè kè nou kontan la. Poko bon nouvèl la mwen ap souri. Fè fèmen griyen djòl ou. Kite m pa kite m pa wè tchopi a oubyen ou pa di m ki kote li fè pou wè. Li la, li la. Mache non. Li la. Li la. Pase m poko flanbe bout bis la non papa. Mwen menm tou m poko flanbe. Ou poko flanbe la. E ou pa fout gen madanm ou deja? Ou genlè vakabon wi, si w vakabon, m pa ka ba w marye ak Samiana non. M pa vakabon non. E sa w wè nan, sa w wè nan gwo bis la? Kòman w wè, paske ou gon je ou ka wè byen. Èske w ka, èske w ka woule tete m? Li ka, li ka fè twòp. Li gon jan, li gon jan. M santi gon jan li ka make. Pa fin pale, pa fin pale. Pe djòl ou mache. Kite m pale. Ou pa bezwen fin pale min. Bon, sa k gen la? Poze, redi, sa k gen la? E kote m ta pral la wi menm. Tande. A menm. M tèlman gen pwoblèm, se sa k fè se ou menm m tcheke paske m gen anpil, anpil, anpil pwoblèm wi baz. Men pale avè m mwen Lady, ou konnen m la pou ou, ou konprann sa m di w lan. Yo menn, m gon moun ki tèlman ap ban m pwoblèm. Moun sa ban m pwoblèm e m bezwen elimine moun sa anpil, anpil, anpil. Ou konnen m ka jere ti sa pou ou. Yon malfektè wi baz. Kòman misye rele? Wè misye, ban m di w sa l fè m avan. Misye tiye frè m, m mande l pou l al vanje pou mwen, li mande m 5 kraze. M vin aprann ke se misye k tiye frè m nan, kounye a la tout moun tcheke pou tiye l pou mwen, yo pa kapab. Ou di m la, bon, ou konnen m ka jere sa pou ou. Epi sa fè se ou menm m tcheke wi bòs. E paske m konnen w se yon bon grenn, ou se mèt zòn nan, sa ou pa ka pa fè pou mwen. Yo, 60 000 dola m ap fè sa pou ou. Oh! 60 000 dola? Alèz. Ban m di w, ou pa ka fè l pou 20 000 pou mwen? Non, Lady. De m bon pou e sa. M konnen w se yon bon grenn, sa k fè se ou m tcheke, men poukisa w ap kraze m konsa? Wè kòm e Lady pa m ye, m toujou fè ti deal pou ou, mèt ban m 50 000 m ap jere sa pou ou. M pa prete ankò. Ebyen oke, sa pa pwoblèm. Paske se elimine m bezwen elimine misye. Sa pa pwoblèm. W ap kòmanse fè travay la epi m ap jere w kanmenm. Kòman di misye rele ankò? Prèt prèt, yon ti bout bagay tou kout. M konn misye. Epi l nwè l lèd. Malfektè sal li ye wi menn. Kilè w ap jere sa pou mwen baz? Bon, m di w m ap jere sa Lady. E sa, mon pè Nwèl li ye. A sèl mwa desanm li bay kado. W konprann sa m ap di w la? M jere sa sou de ti chèz. Alèz. Ebyen, m ale. Ou wè lè w kòmanse fè travay la, m ap tcheke w nan baz ou epi m pote kòb la pou ou. M ale baz. Kòb mwen sou kou la, se kòb pral tonbe menn. Ay, fò m brase menn. Di m sa la, fò m bay di. Bon, gade Dex k ap vin mande m 50 000 dola. Li wè m ka fè 50 000 dola? Kan l fin jere m sa epi m ba l on kraze m tou fini avè l, ki 50 000 dola m pral ba li a? Dayè m ka ba l on bèl kraze, l ap byen pran l. Pa fin pale. Tonnè. Mache, mache, mache. E li k ap parenn maryaj ou. Li deja parenn. Depi lontan mwen renmen w. Oh! Woy! Gade koze! Gade! Mezanmi! Sa k ap fèt? Mezanmi! Gade koze! Mezanmi! Mezanmi! Kouman kò a ye? E pa vre! E pa vre! Gade koze talè! Bò Kadjo k ap fè! Ah! Kouman w ye? Mwen m pa nan rale mouchwa. Mezanmi! Gade koze! Mezanmi, sa fè lontan wi! M pa wè w nan kanton an wi. Monchè, m la. M la. M pa soti. Monchè, depi lè madanm an fin mouri a. Langèt, madanm an mouri! Adjo kaya. Kounya sa w fè ou menm? Bon, m la. Mwen menm fik resi gen youn la. Fik resi gen youn la papa. Lanmò poko bezwen m menm! Mwen tan pou lanmò ta pase, lanmò ap pase pa pye m. Se sa. Madanm an mouri. Sa fè lontan vre nou pa m wè zo kò fini vre. E pa konsa m te konnen bòkò djo kan fèy. Menm pwèl m pa gen depi lè madanm mwen mouri a. Ah fout, ou pa bezwen di mwen ankò. Kòk la pran kou. Kòk la pran. Madanm ou te dous. Ah. Mezanmi. Monchè! Djo kan fèy. M te bezwen w. Lè m di w sa, m pa konn kisa pou m te fè. Met nan men m. Monchè, m gen pwoblèm. Lè m di w m gen pwoblèm nan, m gen pwoblèm. E se sèl ou k ka ede m. Kisa bòkò djo kan fèy? Wi. Monchè, ban m di w byen. Wè mwen menm. M byen ansanm ake nèg, m pa bwè tafya ake nèg, m pa fimen ake nèg. M fimen pou kò m, m bwè pou kò m. Si se pou ti grenn fanm sa a, pase m konnen nou menm, nou gen gwo je. Se ti tchopi sa a, m pa ka lonmen nou efò. M gen la, m fenk ap jere la. Menm konsa m poko fè la menm. Si se pou li zanman m, ou mèt etèn cho, m p ap ka ede w nan anyen non. Monchè m te kontan wè w, pase m gentan santi se li w renmen. M te kontan wè bòkò djo Monchè tande, tande, gen pawòl pou n pale. Non, non. Tande, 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 tande. M konnen w nan zòn nan ou se yon gwo ougan. Alèz, alèz, ou konn sa. Ou se yon gwo ougan. Si w wè m vin kote w malgre m gen pwoblèm. Monchè pandan m ap pile katye sa la. Kanton an. Wi, kanton an. Kanton pa m nan. Ya. M rankontre On ti baka. Lè m di on ti baka, pandan m wè l la, li vilbre m. Talè, talè, talè. Ou rankontre on ti baka. On ti baka, on ti tonton. Mwen, lòt jou m vann de baka. Men se jis ki kote wi menn? On ti baka. M vann de baka, ou kwè sa ke baka nan zòn. On ti tonton, on ti tonton. E jan m wè l la, li pa ka pa malfektè menm. De kisa w vle pale? Se prèt, prèt, prèt menm nan wi. Prèt, prèt la menm. Men wotè yon ti boulos. Wi, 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 prèt, prèt. Prèt, prèt. Ou kwè sa kon moun? On ti lwa. Lè m di on ti baka. Men ou mèt fè, ou mèt tande tout sa w tande. Lakanton sa. Men kote l repoze, sou do m. M vire bouda m fè sa m vle la zanman m. Èske w konprann? Bon. Kisa w bezwen menm? Paske w di m ou gen anpil pwoblèm. Anpil pwoblèm. Ou konprann tè m te gen an? Kote m plante kann nan. Alèz. Monchè, lè m di w sa, vakabon nan zòn nan. Yo ka kite kann nan. Wouyy! N ap griyen dan yo. Monchè, m bezwen yon zonbi pou ka ede m jere sa. E lè m di w nèg yo debalize kann nan, yo fout debalize l vre. E pou ban m yon zonbi, yon moun ki gen fòs ak kouraj pou ka ede m jere kann nan. Ha! Bòkò Djo gran fèy. M gon seri towo la. Ou twò piti pou mennen yo. M ap mennen sa, monchè. Ou twò piti. M ap mennen sa. Ha! M ap mennen sa. Men Djo gran fèy, fò ta gen kòb. Oh, oh. Mwen se an dola, dola, dola. Sa yo rele vèt la wi, m travay konn. Konbyen kòb? Ah! Ou poko Djo gran fèy, ou poko gen kòb. Zonbi ou mande a Djo gran fèy, ou poko gen kòb pou li non. Fanm ou bezwen oubyen gason? Monchè, ban m yon gason pou fout maltrete m. Oh, oh, mwen renmen, mwen renmen. Mwen toutafè si m pa twò wo, si mèt a gou e pa ansanm ak m. Yo fese m deja wi. Monchè, pale, di m konbyen kòb anpi la. Ah! M kontwole m ba w kòb. M gen moun pou sa ki pou fè bri pou ou. Ann ale. Kounya, Zonbi Mike, avanse, avanse. Avanse fout tonnè! Fè bri pou wè konbyen m ka vann e ti malpwòpte nou te pran le lòt jou ki te konprann li te manje bèl nana m nan. Fè bri pou n ap fout vann miche. Ebyen, pe la pou m fè bri non. Pale. Nèg on la pou santi fèy sou moun la. Ou konprann djòl ou wi, ak ou fout bòkò w ap pale la wi. M kenbe de bòkò, e pa pou bòkò m ye. Pe djòl ou. Fè pri a, se sa yo di w. W ap bay 12 000 dola. M ap bay 11 000, kouman 12 000 dola? Ey! Konprann ou frekan. Pa vin frek. Ey! Se yon bagay m pral achte nan men w, pa gen dwa pou leve pat santò sou mwen. Men ou, èske w konnen ki zonbi m t ap vann ou? Ou gentan leve pat santò sou nèg la. Non, m pa konnen. Si m pa konnen. Atansyon, gad byento la marye l ap marye wi. Si w pa t konn sa m di w sa. Se vre? Chen sal sa! E konprann djòl ou bòkò djo kan fèy. Ou pa l ap trete m chen sal. Ann ale bòkò. An nou negosye. M di m ba w 11 000. Non, 11 000 lan pa bon pou mwen menm. Ou wè 1000 lan w retire la? 1000 sa w retire pou mwen la? M pa bon menm. Kote afè? Pale non. Ou mèt pran l, ou mèt pran l, paske fò m prepare maryaj mwen. Fò m jwenn kòb pou m prepare maryaj mwen. Di yon gwo koze la wi. Di yon gwo koze la. Ou konprann wi. Antouka, m ap eseye tande w. M ap ba w li 11 000 dola. Konprann fèy bèk ou tou pou w pa mache di tout afè vann ou yon zonbi pou 11 000 dola vin fè m pèdi kliyan. Pa gen sa, m p ap di anyen, m p ap di anyen, m p ap di anyen. E tande non. M pral ba w yon zonbi. Hen! Jan m wè w la, jan m wè w do ka jwenn mouda, mouda ka tande sa la. Èske w ka mennen miche? M ap mennen. Se yon nèg ki fè pase anpil mizè. M ap mennen, m ap mennen. Ou twò wo. O o, nèg lavil ou ye. M ap mennen, m ap mennen. Gen diferans ake nèg lavil ake nèg andeyò. M ap mennen. Mwen m se nèg andeyò natif natal. M soti nan bon Ginen, bon rasin. Nèg andeyò pa anyen. Yo pa anyen. Enben oke. Men sèl sa m konnen miche rele bat nan djo! Bat nan djo! Epi lè di m bat nan djo, li sot anba dlo. M pral bat li kon satan! Pale pa manyen m jenn gason. Anben oke. Anben bòkò djo kòfè. Monchè, m ale nan bitasyon. Non, m ap tou ay ban nou. Ah oke oke, w ap tou ban wi. O o, ah monchè, kot dat nou pa wè. Anben n ale, n ale, met sa devan. Non, mennen non, mennen non. Sèlman pa bay kou. Mache gason. Non pa fouge l. Ah oke. Monchè bòkò djo kòfè. Mezanmi! Men ou pa janm fon ti chanje menm non. Ou menm konnen. Pwoblèm yo anpil. Zòt ou soti. Bon, ou menm konnen peyi a di. Nou pa jwenn manje, se twalèt a poul n ap manje. Ki kote yo tande a? Ou menm konnen. Chak jou m travay, chak jou. M travay latè. Oh, oh, m ap trete moun, m ap fè kòb. Se vre wi. Oh, oh, men pa vre pou jere. Ban m bay bagay la. Moun ki bay yon lòt. Mwen la, se mwen k ap mennen w wi. Ret tann mwen! Non m pa kwè. M pa kwè. Sa vle. Sa w genyen? Kote w pase w rive la? Bon tout yo fè devan m sot pase la ou di kote m pase m rive la. Langyèt! Manman! Ki bò pase Samiana? Bon devan m sot pase, ou pa te wè m? Hey! Epi ankò Samiana, m pa kwè lapli ap tonbe. Lapli ap tonbe vye rad yo ki la, vye dra yo m kouvri aswè a, ou pa rantre yo pou mwen? M te menm bliye yo wi. Mèsi manman. Mèsi. E, ou mèt lage miche, wi. Chita non. Samana. E, kote w pral avè nèg sa a? Kòman kote m pral ansanm avèk nèg sa a? Nèg zonbi jodi a w vin ak li. Avanse ou menm, avanse. Ret tann mwen la, fèmen bouch ou. Mache. Salut. Kanpe la! Waw gade m twòp ou menm. Waw premye fwa ou wè mwen ansent? M pa sou ou non mezanmi. Ou pa sou mwen twòp fikse m konsa. M pa sou ou menm. Wap gade gade m. Wap gade e mwen ou ka gade sèl mwen ou wè pou gade. Madanm m pa sou ou madanm wap vin manke m dega la. Kòman m ap vin manke w dega? Sa k gen la? Ki vin ansanm avè w tou. Sa k gen la pi mache sa? Ki pa vin ak zonbi mwen vin avè w. Sèlman bò kòdjo kan fèy. Madanm ou mouri. Mwen wè ye la 6 mwa ansent li gen. 6 mwa plin. 6 mwa gwòs. Plimen y bonè vre. Plimen y bonè. Wi e Samiana, ay pran chapo a mwen non. Mwen frèt. Depi w vini ou pa ka pa voye. Wi. Bon. Bò kòdjo kan fèy. Monchè bagay yo anpil. Nou pap gentan pale non. Se sa w te bezwen an egzakteman se li nou pral ba w la. Pa gen pwoblèm. Men baba Djo gran fèy. Bon, mèsi. Men vye chapo w ki te mouye. Ou konnen vye kay la koule. Bòkò Djo gran fèy. Ou konnen mwen devan lajan m pa gen zanmi. Menm. Sa w abitye ak m. Ou sonje, ou sonje m te vann ou yon zonbi deja. Ou te rete dwe m yon bagay sou li. M ap gentan jere ti sa, m ap jere ti sa, m ap jere ti sa. O kondisyon pa gate zanmi. M konprann. Bon kondisyon pa gate zanmi. Pa gate zanmi. Ok. E nòmalman m te gentan di w deja. Nèg sa m pral vann ou la a, fò w gen jèvrin, fò w gen gason nan gason. M ap jere sa, m ap jere sa. Ayayay. E menm lè li tonbe w ap wè se yon moun ki tonbe. Oh, m ap jere sa yo mwen menm. Pase mwen zonbi m gen la a ou pa ti bagay piti. E menm bagay ou ka menm fè loko ansanm avè l. Loko wi. Oh! Gwo malfektè m manje tou sèl kounya. M gon ti boutik, m bezwen loko. Enben, men kòman gason. Monchè se zanmi m depi lontan. Se pa nèg m ta bay vann non. Misye, pou frekansite l fè nan kanton an la, e la li te sipoze anba kakawa la ap sekle l fè tout bagay, fè jaden pou mwen la. Men an ka ou, ou di w bezwen yon nèg ki gen jèvrin pou nèg k ap dechire kannò w. Men m ap ba w misye. E pa ti, e pa ti kalalou tankou w non. Man y bwè. Ah bon, mal pran la, bay la dou. Oh, oh. Non, ou te ka kenbe l. Non, non, towo nèg Okap. E bon, ou konnen, de tout fason, m pa ka pa mete demwazèl la okouran. E Samiana, sa se jènòm sa, ou konnen l. M ap vann zonbi sa. Ou tande? M ap vann li jis pou m wè si m ka fè kòb pou maryaj w la. Ebyen, m ap kontan. Ou kontan. Griye pa pèl yo. M ap kontan, mesye dam. Ou lage yo pye atè nan savann nan. M ap kontan. Bon. Gason, m ap rale misye pou ou. Pa gen pwoblèm. Oke. Mèt Agwe! Mèt Agwe papa! Fout kaka sa! Fout lage m sou moun! Desann tèt ou! Gade kaka! E mwen tout afè wi! E mwen ki te jwenn bouton la wi! Kyèt marenn ou! Zonbi sa brav wi! Li brav wi! M te pale w! E nèg konsa m bezwen nan kanton. Dous! Bon! Kounya, men miche. Kounya la. Se miche sa. M met towo a. M met towo a. M santi miche brav. Kounya la se mwen m pou ryen wi. Ou sot ake la nan lakou m zanmanm li kase kou deyò a m pa konn anyen non. Sa map ka fèt, sa map ka fèt. M granmoun tou, m granmoun. Se sa m konnen. M granmoun. Se sa m konnen. M granmoun. Enben, antouka papa. Monchè m tèlman kontan wè w menn. Ni mwen menm tou wi menn. M kontan wè w anpil. Sa fè lontan nou pa wè. Mesye fèmen dan nou nan zòrèy m. Pe djòl ou menn. Pe djòl ou. Se fout ou k te dèyè tiye, touye ti anana m nan. Pa di michan an. Non, se chans m gen wi. Bon. Monchè, degaje w, m pa konnen. Mèt pran miche. E, man gèt marenn ou mèt pran miche kot kòb la. Ala de, ala de, ala de sa wi papa, gad yon legliz devan dèyè. Konbyen kòb, konbyen kòb nou te di menm? W ap, ou sonje pri a? Ou sonje, sou may wi. 11 000 dola vre? Poukisa ou pa di 13 000 dola? Non, 11 000 dola, 11 000 dola. Enben, kòm nou di son, menm kote a m pral pran kòb mwen. Pa gen pwoblèm. Mete l nan menm kafou a. Pa gen pwoblèm, m ap jere sa. Menm, ou wè ki kafou? Kafou. Ki gon kote m konn wè y ap fè zong bagay. Mesye fèmen dan nou la. Fè djòl ou, frekan granmoun ap pale. Bon sa gen grav konsa. Lè w pral pran kòb la, la avè m. Nan may pran kòb la, la avè w. Pou limena sa a ki fout vant ou tankou se ti kochon bwè dlo manyòk la. Ou pale la twòp! Bon ou fout konnen m pa jwenn. Fè djòl ou! Ok? Kochon ou ye! Langèt! Fè djòl ou! Premye zonbi m wè ki soumoun konsa wi. Li eklere menm. Ou konnen Milou? Li konn mete bagay nan tèt moun yo, bèl ti zong bagay. An ou pati kafou a. Fèmen djòl ou la sanwont. Egzak. Ah monchè. Ou fout sanwont ou fèmen djòl ou la. Gyèt parenn ou. E pa nèg m rayi. Pito ala ke m ap tchwe ankò wi. Bon nèg ki te ban m kou li pa nan kont ou. Ebyen la kounya la se tout Bon nèg ki te ban m kou li pa nan kont. Misye kwè nan bagay. E bon. Fanmi. E fanm gwo vant sa li pa fout ouvè djòl li pale tou. E ou sa w genyen? Mwen janm fout wè la. Pa pale twò fò non. Twòp tan m konnen m deja fout pèz yon bagay la menm. Ou fout griyen pye w bay yon bagay la menm si gwo vant la ou di w ap bay jarèt. E sa w ap di konsa? Ou di w ap bay jarèt. Pito li tou ban m lon fwa. Prese n ap prale lwen ou konnen lapli ap tonbe ou konprann. Lè m santi m ta kraze. Lè m te vivan jan m te konn kraze. Men kounye a. Wè mouchwa sa m ba w li. Depoze ak tout kòb la pou mwen. Li fè 4 jou nan men zanman m, m ap al chache ak tout zonbi. Epi tou pran nou avè m nan men. Baz. Bon, kounye a ou kite kanton, ou kite l nèt. W ap antre nan vil. M ap ale ak misye. Ale jèn gason. Sèl bagay, pridan. Se yon nèg, yon vòk sal wi. Pa gen pwoblèm, m ap jere sa. Yon salòp malpwòp wi. M ap jere sa, m ap jere sa. Enben, degaje w. Sa. Frè, veye ti zèfele a, e zonbi Mike la papa. Bon. Ou bezwen te fè moun pou mwen? Bon, ou fè lon e vre. Ou pa ka di m ou pa gentan tcheke pou li. Kisa m tcheke pou li a? Ou pou di konsa w bay bay bon ti jarèt pase ou k te di ui. M ba l de lajan. Pa pa manyen m. De lajan. Ann al chèche kòb la non. Kisa ou konn bezwen pou yo marye? Pase fò nou kòmanse regle sa o. Fò nou kòmanse pase m te di w m gon bèl koze pou nou wi. Ap gen kola. Mèt Agwe dakò wi pou nou marye. Gren mesye dam yo mete yo deyò. Mèsi wi. Wi. Ap gen kola. Tonnè pa manyen m. Oh oh, e sa w gen la menm m pa ka fè ti manyen w. Wi, kòmanse pale ansanm avè m paske kèt mesye cheri ap ban m pwoblèm tou. Fòk ou kòmanse di m men kisa w bezwen. M pap kouri livre, li lage tout kòb la nan men w. Koumanse ba w 1000 dola ladann pou regle tout afè maryaj w la. 1000 dola? Sa 1000 dola ka fè? Bon menm wòb la li pa ka lwe. Ou pap fin pran mete pwoblèm sou pwoblèm deja gen deja ke a ke ti makak w la non. E ou kap parenn nan wi. Mwen kap pa. Sa gen youn ap fè bri konsa la? Sa gen anndan vye kay la? Ou te ka sispann gade m tankou bourik, oke? Kòm m vin trete yon dosye trè enpòtan, kite nou fin trete l aprè sa wa poze m kesyon. Ou tande byen sa m di w? Avanse, madmwazèl. O matant ou vini? M vini wi, dat m kanpe la kounye a wè. Ou pap chita? O o. Ebyen chita non. Pa fout chita bò kote m non. Ou konn sa k genyen? M pa timoun ki ret avè w. W ap zòzò. Ou tande sa m di w? Kot chèz li an la? Men chèz li an jèn fanm. Epi fè vit pase m gen bagay m ap planifye la, m prese la. Kalme w, oke? M kalme m lontan. Mache! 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 Mache, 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 mache. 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 Fout mache. Bon, dayè, m ap fout fè woun, mache fout ban m. M p ap travèse kafou sa. Mache fout ban m. M p ap travèse kafou sa. Sa fè w p ap travèse? Toutan apre Dye m pa konn kote m ye. Kiyès ki apre Dye a fout? E kote m te ye a? M te konseye de bèl ti medam la. Ki bèl ti medam sa? M pa gentan kraze youn menm. Toutan apre Dye m pa konn kote m ye. M p ap fè woun pa. Sa fè w p ap fè woun pa? Fò m konnen, fò apre Dye konn kote m ye. Kiyès ki fout apre Dye a? Apre Dye mèt zòn nan. Mwen se dout ya fè m fout konnen ki mèt zòn nan wi. E fout dout ya fè sa m pale m nan m di w m p ap fè woun pa. Fout mache ban m. Bon kafou sa m p ap travèse. Fout al achte w pou lajan mache. M p ap travèse kafou sa m di w. W ap travèse? Non. Fout mache. Achte w pou lajan. Fò m tounen kote m te ye a. Ki jan w ap fout tounen kote w ye a? Fò m kraze youn nan ti medam yo. M achte w pou lajan m ou pa vle mache. Sa w fout pran la deja, m di w m p ap fè woun pa. Sa k fè w p ap fè woun pa? Mwen menm. Kafou sa m di w m pa fout travèse. Mache ban m, mache. M konn, m konn lage, m di w m pa fè woun pa. M di w m pa fè woun pa, m sakaje m konsa. Mache ban m. M konn lè a. Mezanmi. Salopri a fon pete santi wi. Wi m pete menm, wi m pete. Mache. Mwen m pa abitye pran sant an nan mwen. Sa k fè w pa prale menm? Sa k fè w pa prale? M pa prale paske apre Dye. Se li ki chèf. Li pa konn kote m ye. M p ap fè woun pa. Mwen se dout ya fè m konnen ki mèt zòn nan. Mwen se dout ya fè ou konnen ki mèt zòn nan. Anben ou pèdi 4 ka nan men w. Sa k fè m pèdi 4 ka? Se apre Dye. Antouka nou p ap pale plis. Paske m gentan pa konn kiyès ki mèt zòn nan deja. Wi aprè sa, se demwazèl sa. Pandan m ap pral deyò a, m kwaze ansanm avè l nan wout la. Men se zanmi m li ye, sa fè lontan nou pa wè. Epi pandan nou kanpe ap pale, li di m konsa ke se yon moun li bezwen pou ki fè yon travay pou li. Men li di m konsa ke li te jwenn avèk yon moun sou wout la, li mande yon ti enfòmasyon, li di yo pale l de yon dout y ap fè, ki fè travay trè byen. Kounye a lè l pale m de dout y ap fè, m di enben oke, pa gen pwoblèm, m ap mennen w kay dout y ap fè. Kidonk ou menm ou pral pale avè l pou konnen kisa l genyen, ou menm w ap wè kijan w ka ede l nan sitiyasyon an. Oke. E bon, m mèt ale wi. Al jwenn zonbi Mike dèyè a, pale ansanm avè l, fin konkli sa nou t ap di a, w a tounen kontan. Mèsi wi. Mèsi. E wi, demwazèl, kisa m ka fè pou ou? Kijan m ka ede w? Tounen, tounen. W ap prale. Pou m jwenn bèl ti medam yo. W ap prale. Ki bèl ti medam? M deja gon gad deja. Salopri a tiye wi. M ap fout ou yon jidò. Kisa k fè w pa prale? M ap fout ou yon jidò. M achte w pou lajan. M achte w pou lajan. Lajan ki sa tè m jwenn li? M ap fout ou yon jidò ak tout yon taekwondo djòt li bwis li. Ou deside w pa prale. M pa fè youn pa. Ou pa prale. Se bajikan, se bajikan apre di m te ye wi. Sa di m la bajikan te ye. E pa sèl bajikan m te ye, m te fout chimè tou. Sou ranse m fout tchouwon la. Ou pa fout w kout pantalon wi. Moun sal. Dout ya fè te konnen w pat bon pou kisa li te ban w? Sa se nan la Pou kisa li te ban w? Sa se nan moun dan w. Bon. Bon banm fout fè yon tan, ou fè m pèdi tan twòp. Kisa m fè? Èske bon. Ay. Ay, ay, ay. Sa se fout frape. Kisa m ta fè la? Enben fout mennen m tounen. Mennen m tounen ann ale. Swiv mwen. Moun sal. Bon. Mennen m tounen. Ok. M ap mennen l tounen. E bon w vle fout tounen lage mwen. La, se jis di m kisa ou bezwen. Ou di mwens. M ap rele lwa. Pou m ka klere pou ou sa w panse. Bon, ou pa bezwen rele lwa paske m konnen sa m genyen an deja. Se jis m bezwen yon solisyon. Enben, lestomak ou pa glise, ou ta sipoze lage nan kò sa janm deja. Bon, mo esansyèl la menm, se yon dyaspora m genyen k ap ban m anpil kòb, k ap mete m fre, peye kay mwen, peye tout bil mwen, achte bèl telefòn pou mwen. Men, nèg la vle kite m nan moman an la. Poukisa w konnen nèg la vle kite m? Poutèt m pa ka bay anyen sou kabann. Menm 30 minit m pa ka fè. E nèg la ap depanse. M pa ka fè anyen. M bezwen pou w ban m yon bagay pou lè m rive sou nèg sa pou m bay 5 ke. Fout!